Mesye, fò m al di bagay la menm. M pa ka rete konsa non, mesye. Oh, mesye. Hey, hey, hey! Mesye, sitwayen! E tann mwen! Sitwayen! Yo! Mesye! Gade misye men! Yo! Sa w genyen frè m? Sa w genyen? A on bagay m vin di w menm. Kisa w genyen frè m? Kisa w vin di m? E zanmi w m ye? Ou konnen m? Ebyen men, ou pa zanmi m, fò m di w sa k sot pase w la men. Kisa k sot pase m? Sa w genyen? Sa w genyen k ap fè w mal? Kisa w konnen k sot pase m? Bon, y ap di misye yon bagay men misye ap fè moun wont men. Yo, peyi a bagay pyeje frè m. Mwen m pa gen zanmi isit. M nan wout mwen frè m, ou kouri sot kote w soti w vin manyen m. Kounye a e goumen w vin mande m la? Pa manyen m. E bouch ou k ap pale. Kisa w pral di m? Pa manyen m frè m. Pa manyen m. Kisa w gen pou m? Kisa w anvi di m? Sa w genyen? A te m di w sa m ap di w la. Ou gen 15, pa manyen m frè m. Se yon pawòl ou vin di m e pa manyen pou manyen m. Ou gen 15 segonn pou di m sa w ap di m nan. Talè, e, wi, talè a la. Talè a la, wi. Ou t ap dòmi, e pa vre? M t ap dòmi. Ou te gen yon radyo bò kote w? Wi, wi, m te gen yon radyo bò kote m nan. Ebyen, men, m wè yon ti patnè, men. Cheve l trese. Kisa w di, menn? Yon ti patnè cheve l trese, menn. Yon patnè cheve l trese? Wi. Misye, menn, misye siveye li pran radyo a, menn, li pete kouri, menn, li kouri nan barak li, menn. Menm prason kraze nan bouyon yo ye, pa okipe yo. Wi, menn. Misye te mete yon mayo blan sou li menn. Maestro, m mande w eskiz wi papa. Radyo sa w wè a frè m, se yon radyo m gentan pran yon ti kòb sou li. Epi kounye a la m veye nèg la m fon kou m pran l. Bon, mwen m gentan fè gwo dout m konn se nèg la m pran radyo a nan men l nan k vin pran radyo a menn. Kòmsi m fè kou a m pran radyo a m konnen k vin pran l menn. Monchè m mande w anpil eskiz papa. E sa k fè w wè menn pafwa yon moun gen dwa ba w enfòmasyon gwo son kouto frè m. Fò ou bay. Ebyen, pa gen pwoblèm non, mèsi pou enfòmasyon an frè m, m pral wè si m a rekipere. Pa gen pwoblèm. Pote w byen baz mwen. Ok, ok. Ah, chè, nèg isit gen fyèl vre. E jan misye di m ti rasta, sa pa lòt ke Ricky. Pa lòt nèg ki fè m sa Ricky. Bon, m ta renmen nan plan. Nan plan ka mastè pou l ta al avè l. Men deja gon 100 goud pou mastè deja. Mastè ta kenbe radyo a. Mwen m ta pase anba m bay 100 goud mwen m pran l. M ta renmen l al avè l. Li ta pran nan kaka tchou. Pastè la men anlè a, li pa konnen mete sa yo ki anfas li. Pastè Richard! Pastè! Pastè! Wi, wi! Kiyès moun sa? Ah, e Ricky menn. Oh, an men moute non menn. Yo, sa k pase menn? Ah, men. Ah, men, sa fè lontan nèg pa wè papa men. Ah, men, pa byen. Oh, gad jan nèg ap voye flè, mesye. Ah, ki bò sa? Toujou rèd, men, toujou resan menn. E ou tcheke l nan m konnen e sou bras ou ye. Alèz wi papa men, yo, men. On bras m vin fè avè w la, byen rapid la, wi menn. Men, moutre m bras la. Ou jan pa chache yon bagay ou regle. Sa va, nou chaje fanm. Yo, papa, ah, bagay fanm, monchè, ki bagay fanm sa w ap di la menn? E konsa. Yo, ban m di w yon bagay menn. Sa la menn, ou ta kenbe mwen la ou ban m 100 goud pou li menn. Ou wè sa m di w lan? Epi nan semèn nan m ap vin dèyè l menn, ki pa chalè. Gade si l vo 100 goud mwen. Ah, pa fè kaka monchè, Ricky ap ba w kenbe yon bagay menn pou l, si l vo l menn, ah monchè, sa w ap ban m nan menn. Ah monchè, ou pa respekte Ricky menn. Ou pa bay respè non papa. Ah, mwen pa resan nan mwen non, monchè, ou pa bezwen plede gade m fè makak menn. Sa pa mal non. Ah monchè, e pa mal monchè, e nan men Ricky m soti menn. Pa fè kaka non. Ah, m pap ka ba w 100 goud non ava. Yo baz, m pap pran plis ke 100 goud frè. E m pap pran mwens ke 100 goud. A e klè. Pa ka yon bagay nan men w konsa menn. Jan w ap gade l la tou frè. Ah mwen, bay first class monchè. Ah jere m, jere m pou m ale monchè. Yo. Monchè menn, jere bagay yo non menn. M ba ou l menn, m ba w l men fò m gade tou monchè. Oh. Dat li nan men w la menn, ou poko fin gade l toujou menn. Menm si ri l ap ri menn. Ey, gad nan bous la. Pran 100 goud pot mwen, silvouplè. Gad jere mwen menn l ap fè makak. Ah, fò w poze, fò m gade l tou, bro. Ok, cheri, ou met sa anndan mwen, tande. Sa se radyo m nan non, papa. Fèmen l mwen, cheri, fèmen l mwen. Kòman sa? Radyo sa? Yo, mwen kòb la m ale tande papa men. Mwen ap fè betiz sou bagay radyo m nan men. Kòman? Esplike m byen, m pa ko fin konprann. Kiyès ou te? Ki radyo cheri? On ti patnè ki rele. Ou genlè Manuel, gade l byen pou wè. On ti patnè ki nwè, m pa sonje non l non. Bon, kòman fè misye jwenn li pou l pote l ban mwen? Bon, m pa konnen paske yo te pote l ban mwen. M te byen gade paske m menm m ouvè radyo a, m te wè li te bon. M te byen gade radyo a. Kòman w di nèg ki te pote l la di w rele? M pa sonje non l. On ti patnè nwè, l gen gwo cheve. M pa raple m non l. Ah, ti gason, li gen gwo cheve? Wi, li gen gwo cheve, men yo pa fè l. Se piga e perimèt non. Wi. M tande non. Sa l te ban mwen menm, perimèt. Ah, men gade, men. Ou pa wont? Met sa anndan mwen. Ou m pran w la.